Purchase your tracks today. Beats by SV.com. Purchase your tracks today. Beats by SV.com. Purchase your tracks today. Beats by SV.com. Purchase your tracks today. Vye nèg sa pati l al kite m la, li te konnen kèk sen m ye, li pa kite anyen pou m manje. Bon kote m ta ranmase voryen sa mezanmi? M ap tann vin la m kase met nan men. Sot sou mwen depi maten vye nèg sa dwa soti swa vin kole sou mwen an. Oh cheri sak pase w la? Ki moun ki cheri w la? Depi maten ou kite m la ou pa kite yon goud pou m manje. Ou vin rele cheri. Cheri se de do m te kouche w te wè m te m pat kouche ak yon goud nan pòch mwen m leve m pa leve ak yon goud cheri si m pa di kisa pou m fè. Epi ou bezwen fanm. Pa yon goud nan pòch mwen, m pa gon goud. Se ke sa fè m pa kite men ou konnen si m te gen kòb m pa tap leve m te kite w konsa cheri. Se pa konsa pou w akeyi m, se pa konsa pou w aji ansanm avè m. Fò w chonje premye tan. Kòman m te konn jere w, kòman m te konn viv ansanm avè w lè m te konn gen. Lè m konn gen se pou ou l te ye, men si kounye a m pa gen, ou dwa toujou ede m. Ou dwa toujou kapab konprann mwen, e pa konsa pou w jere m kounye a. Lè w te gen an non mwen menm. Ki lè w te konn genyen? Se toujou menm jan m toujou ye la wi. Pase jounen grangou, m pa ka jwenn anyen m met sou mwen. Anyen w pa itil mwen anndan kay sa la mwen menm. Se vre cheri? Wi. E kisa, bon, kisa w vle m fè? Si peyi a pa gen travay. Si w moun an Ayiti, ou deja konnen kòman an Ayiti ye. Si w pa gen marenn ak parenn, ou pa ka mete yon jou travay. Kisa w vle m fè menm? Menm jan tout moun, menm si se bourèt pou al pote, pou al fè nan lari a, paske mwen m pa ka pase grangou pou moun ankò. Ok cheri, pran ti dlo pou mwen. Ou pa gen sèvant sa pa vin anmède m. Konnen ou pa konn nan kisa m soti ye la. Nan kisa w soti? Pran ti dlo pou mwen. Men ni. Oh monchè al met gode a la. Oh oh, mwen k pral metel la pou ou tou. Ala bagay non gason pap travay nan an Ayiti Bondye, se konsa pou madanm ap trete w. Cheri banm di w byen sa sot la kèk tan. Di m non. Malgre kounya m wè w pa bezwen m ankò, ou prèske pa ou pa konn enpòtans mwen ankò. Si m te mouri ou t ap santi w pi alèz pa vre? Wi. Enben jodi a m manke mouri. E se Bondye ki pèmèt jodi a se jodi a m kapab kanpe ap pale ansanm avè w la. Pandan se tan m fè sa m chita ansanm avè zanmi m Grananzo. Pandan n ap plenyen mizè nou, de vòlè debake sou nou. Monchè, bon mwen se bon pye m ki mete m deyò, m pa menm konnen kòman yo pase ansanm avèk Grananzo. M pa konnen si yo tiye l oubyen si li viv. Men mwen menm, Bondye pèmèt m gentan kouri, m kapab di m sove lavi m. Ou te gen kòb sou ou, yo pran? Non, m pa t gen kòb non, sèl yon boutèy wonm m te gen nan men m m t ap bwè. Bon, ak telefòn nan, yo pran boutèy wonm nan, yo pran telefòn nan. Men yo dwe touye w, ou jwenn kòb ou achte wonm, ou kite m la depi maten, m ap pase grangou anndan w kay epi tou w vin di m, bon sa kòb ak kadav ou yo pran te di m vin pran nan lari a la. Wè, m panse m te byen kanpe, epi se nan falèz m te kanpe. Se ke w ansanm avè m se lè m gen, men lè m pa gen, ou pa konn anyen de mwen. Men fò w panse ke ou konn jodi ou pa konn demen. Jodi a m ap pase mizè, men ou pa janm konnen demen maten kisa sa pote. M pa ta vle ke demen si Dye vle, ou pase wont devan m. Se ke jounen jodi a se vre ke w ap imilye m, w ap maltrete m kenpòt kijan. Ou nan kay la, m kouche nan avè w nan kabann. Ou kouche yon bò, m kouche yon bò. Bon, se pou lawout nou ki wè pa pase yon lin fè nan kabann nan pou separe nou. Èske ou santi sa se yon bèl bagay? An men ou genlè potko janm wè nan tèt ou. Depi yon nèg pa gen kòb ou pa gen fanm. An, m ap chita la vin ba w moute m tout jounen epi tou tou grangou. M di la konnen m sou moun monchè. Dja ok cheri nou pa gen pwoblèm. An nou, jan w ap viv la nou viv konsa. Ok men si Bondye vle la chanje bagay yo ok. Si Bondye vle la chanje bagay yo, si m a fon ti bè pou m ka repoze paske m tèlman sezi la m pa ka kanpe ankò. Ou te dwe ale deja paske ou gentan vin gate san m la pa itil voryen. Se kiyès? Se mwen menm. Salut. Salut menm. Kòman ye? Anfòm. Se kiyès ou bezwen? E Black. Black. Bon, ou te gen randevou avè l jodi a? Mè wi. Ou pa ou pa gen oken zouti a fe sou ou? Zam bagay sa? Non monchè, m pa gen bagay sa. Ou ka idantifye w? Tann yon moman. Ya. La patron, bon moun k ap mande nou wi. Oh, pa konn kiyès, kiyès li ye? Pa konn kiyès. Pa konn. Ah, ok, mi se patnè pa m. Ou ka antre zanmi. Patizan pa m, m pa wè w non, m lage m pa tande w menm, nou pa mande pou mwen. Nèg la menm. Ah monchè, pa konsa m te ye monchè, kòman tout bagay ye menm? Nèg la, nèg ap swiv. Ok, ok, bon m pa tande w menm, sa k regle menm, kòman tout bagay ap mache, kòman moman yo ye? Ebyen ou konnen, akoz de tan menm. Bon, kan nou gen kèk bèl ti moman nou pa wè, fò nou ka fè ti chita pale, bagay, pran chèz mwen pou nou pale. Dakò. Bon, se kote w menm, ou menm m bezwen ki fè m pase la. Monchè, di m sa ki pa bon m ta anvi wè w, men e nou menm tou gen kèk ti pawòl pou nou pale tou wi. Ah, wè, ou t ap tann mwen, men mwen menm ou te gen bezwen pa m, mwen m te gen bezwen pa w. Ok, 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 di m non kòman pou mwen, sa rive menm? Nèg la menm, bi ke ki fè m pase la e koz de patnè m gen nan lari a ki prèske pa m jwenn ki pap leve jou, ki pap leve fay, e nèg yo gen kapasite pou travay pou mwen. E kòm mwen konn gen travay, m pase la m wè si w te ka fè plas la epi pou wè si sa va bon. Bon, sa vle di konnen pati pa m nan se biznis li ye. Nan moman la biznis lan gen tout moun li ta dwe genyen ke m pa ka ogmante biznis lan. Ki siyifi ke gen lòt pwojè ke m chwazi pou m mete deyò kounye a la. Pwojè ki siyifi ke se kay yo ye. Men m gen yon seri de moun ki konn travay, men m vle kèk lòt moun tou pou m kapab ogmante moun sa yo jis pou konnen tout tan gen plis memwa e gen plis bagay ki ka fèt pi byen toujou. Sa vle di bon, èske ou pa gen kèk enjenyè, bagay jis ki kab ede nou avanse avèk travay sa yo? Non, si se pou enjenyè li ye, ou kapab, kòm m gen yon nèg ki te trase plan kay pou mwen, misye fini pou te di nan semèn sa a, kòm misye travay byen, m ka fè, m ka fè, m ka fè w jwenn kontak misye, m ka fè reprezante misye devan w. Bon, ou konnen pwojè yo ke m gen de solay la ke m ap kontwole pou m mete yo sou pye la. M gen bezwen enjenyè jis ki kapab fè bon plan, ki kapab jere sistèm yo byen, pou n kapab fè kay ke depi moun nan parèt l ap wè sa li renmen e se tankou se yon kay konsa ke li t ap tann pou l te ka posede nan vi l. Ou konprann? Epi lè sa ou mande moun nan ankò epi li achte l, an menm tan tou w ap ka kontinye fè, si w te fè 2 jounen jodi a, aprè w ka fè 3, 4, jis pou nou kapab avanse avèk sitou kominote kote nou rete a. Moun ki bò kote yo, nou ka chache yon jan pou nou ede yo, se nan sistèm sa, paske lè ke ou vwayaje, ke ou wè kòman lòt peyi yo ap fonksyone, e pa sèlman prezidan k ap travay. Anpil moun ki gen mwayen ap travay ede pèp yo ap avanse. Jis, lè konsa ou menm ou fè valè tèt ou e valè peyi w la tou, lòt etranje k ap vini wè kòman tout mouvman yo ap mache, yo anvi fonksyone nan menm sistèm lan tou, jis pou nou kapab avanse ak peyi nou e avèk pèp la tou e tire yon seri de move moman nan peyi a. Sa fè ke a chak kote m pase, m pa pase m toujou pale de ou menm, ou menm si ke gouvènman an t ap travay tankou ou menm, t ap ede pèp tankou ou menm, m kwè menm jan ak tout pèp yo k nan lari jounen jodi a pa t ap janm nan lari nan moman la menm. Antouka m konte sou ou ke si ou tounen de patnè yo avè enjenyè a, m ap m ap prezante w nèg yo nan semèn k ap vini, epi ou menm w ap sa swiv ansanm avè m. Men ok, sa vle di m ta renmen ou pa dòmi sou sa, paske mwen menm, ide pa m lan, ke m chwazi m mete l sou pye e fè l mache rapidman. Sa vle di, moun ou gen pou travay yo, ki se enjenyè a e travay ke w genyen, m pa konn si w gen kèk bòs tou, ou va mete yo sou men yo, pa twò lontan, n ap kòmanse. Ebyen, pa gen pwoblèm non, si se pou bòs li, m pap ba w manti paske se sa mwen, se yon moun m rekonèt pa kè, lè m ta konnen nan moman an gen anpil raketè nan lari a, men m pa ka ba w kenenpòt moun m pa rekonèt, se moun m rekonèt m ka ba w mwen. Ok. Bon, de tout fason la n ap fè yon jan pou nou kòman nou ka mete tout bagay sou pye, ou menm pa dòmi sou sa, jis pou nou kapab jwenn moun yo nou gen bezwen an. E chache moun ou konnen ki konn travay e ki ka fè sa a bezwen an. Jis lè nou mete sou pye, nou mete deyò pou moun kapab renmen sa ki genyen, epi pou nou kapab kòmanse lòt rapid ankò. Ou konprann? Sa vle di, n ap fè w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm nan, m ta renmen konte sou ou. Ebyen m ta renmen ou konte sou rèv ou epi panse byen jis pou nou kapab kontinye. Dakò, dakò, dakò. Se sa. Yon lòt fwa. Emisyon pa kontinye. M gen anpil travay vre wi, l bezwen moun pou travay. M panse ou ka jwenn moun ki enterese ak travay la pou ba l moun ki ka travay paske li gen anpil travay e l bezwen moun pou travay pou ede moun ki pa kapab. Non monchè, ou mèt konte sou mwen, mèt konte sou mwen. Enben, dakò? Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Yon lòt fwa. Bòn sware. Dakò, se bon. Nou pral kay Jessica pitit, m pa konn si n ap jwenn li non. Nou prale pou nou wè. Jessica mache twòp pou kò l. Nou pral gade pou nou wè si l la. Men ann wè si n a rive, si n a wè si n a pase. Sa. Bon, mwen nan sista dat m pa tande yo. Bon, ban nou chèz la. Sa k ap fèt cheri, banm pa janm Sa regle menm baz. M la m poze m ap gade pitit. Nou pa wè w nan lari ou pa sòti. Sa regle. Ah manman vye nèg la pitit m pa ka pran lari. Mizè sèlman. Ah wap fini sou pye nèt pitit ou lèd. Ou konnen. Nèg la pap travay, li pap banm manje. Ah mizè nèg sa fèm pase m pa konnen. Poukisa w pa kite nèg sa pitit? Pou m kite l mezanmi pitit, kote map jwenn yon lòt? Valè nèg ki gen nan lari a pitit. Men tout bò gentan nan men mèt yo pitit. Moun ret pase mizè anba gason kounya pitit. E ou menm ou pa gen mari? M gen mari wi pitit. Ou wè jan m bèl pitit, byen bèl. Antoulèka, konsèy Milouse ba, Milane ba ou a, m pa renmen l. Paske tout bon yo gentan nan men mèt yo, ou menm pa w la. Reziye w ansanm avè l paske m pa ta renmen w regrèt. M pa kontan avèk konsèy sa w ap ba li a, sa yon move konsèy w ap ba li. Menm sa w ap di la, w avè pa w la nan men w byen pwòp. Oh! Hehe, sot, pa okipe l. Oh, sa w ap di tifi a la? Non. Ou pa eta l? Konsèy sa yon konsèy ou ba li? M pa kontan konsèy sa. Antoulèka, si e konsèy sa l ba ou, si w wè pa m nan ap bon, kenbe l. Si w wè pa l la ap bon, kenbe l. Men m pa ta renmen pou ta kite l. Milan, sa w di a bon se vre pitit men m poko fin konnen si m ap ka kite l paske kay la m p ap travay pitit se malere a k ap peye l, si m al mete l deyò la sa m ap fè? Mwen menm Jessica, mwen menm jan m wè w la e tan w ye la pitit jan w te bèl ou fre, ou kite nèg sa pitit ap maltrete w konsa, mwen menm tout sa mwen menm se kite nèg sa pou okipe Milouse k ap di w rete avè l. Ou pa e tan pitit e kite nèg sa. E sa pou ta chwazi pou li, e sa pou ta di. Sa yon konsèy w ap ba li la? Antoulèka Milan, m ap pran konsèy ou a. Milouse, pa di m pa wè w pou zanmi non pitit men gade eta m vre vye nèg la p ap travay, se vakabon l ap mache fè. Chak jou lè li pati pa banm kite anyen pou m manje non. Okipe Jessica pitit kite nèg la kitel kitel pa okipe Milouse kap baw konsèy pou rete avèl kitel pa wè jan fre limena kite nèg la kitel pa okipe. Humm ebyen antoulèka si konsèy m ba ou a ou pa vle pranl m ale sista m depi kontan ou. Anben ok m pa tounen di non ankò m kite Milann nan avèw konsèy li ba ou a si el ou renmen kenbel men m pa ta renmen pou ta regrèt tande madanm na gentan wè ankò tande. Dakò cheri. Pitit pa okipe Milouse tande kap di konsa rete ak nèg la lap baw konsèy pitit ak konsèy pam nan pou rete pitit pa okipe Milouse wè jou fini pitit ou demegri kite ak nèg la kite chache yon lòt nèg mwen seri ti mesye m byen avè yo la pitit yap jere madanm yo byen bèl byen fre map lage yo nan men pitit bay pou jere pou yo jere pitit. Ti mesye sa yo ou rekonèt yo, kisa yo fè? Yo travay pitit e bòs yo ye pitit e bòs. Bon, mezanmi piga vin lage m nan tou non Milan. Ma chérie, e zanmi m ye pitit, e zanmi, kòman pou m fè lage w, nenpòt sa w gen ou mèt rele m, nenpòt sikonstans la pitit, ou mèt rele m, m la pou ou pitit pou jiska lafen. M pap lage w pitit, Milène pap lage w nan wout. Mwen ye depi w di m yon bagay, mwen kwè. Antoulèka, m pral panse sou sa w di m yo pou m konn kisa pou m fè madanm, tande. M pap lage w nan wout cheri, se jan m di w la. Bon sista cheri m pap rete non, m pap rete. M ap vin wè w nan semèn k ap vini an cheri. M pap rete non. Enben ok madanm, pa gen pwoblèm tande. Panse a sa m di w la tande cheri. N a pale. Dakò doudou. Dakò madanm cheri. Sa Milan di m nan, m genlè map kenbe wi pase Milouse di m youn, Milan ba m youn. M genlè pran pa Milan nan paske m nan mizè. Sa l di nan map fè l wi, pase m pa ka soufri ankò papa. Pase nèg sa m pa kapab ankò avè l vre, li ban m kè plen nan kay la. Se sa di mwen vre, se madanm mwen. Chak lè w sòti, li pa antre ak yon bagay san pwoblèm. E chak lè m sòti la, ya pa gen anyen. Tout sa m manyen, pa gen anyen pou m manyen. A bay sa m fè ankò. Menm gen gran nan zo, depi fè, sa fè yon semèn depi vòlò fin bay li, m pa janm ka wè, m pa konn sa li devni. Jodi a kisa pou m fè la pandan dam nan pa la? Ban m pwofite ay wè kòman misye ye paske misye se bon patnè pa m, m pa ka kite l. Ban m wè si m a avè l wè kot misye ye. Mwen pwofite ale non menn paske fò m wè miche kanmenm wi paske misye bon patnè pa m ye banm pwofite ale wè kot miche ye. Kijan lavi kòkèt. An mwen jan mwen mache, men nenpòt jou m chita la m anvi soti m pa kapab akoz yon vye dyare k ap ban m pwoblèm. Men kounye a m tounen timoun piti, chak jou fò m gen yon lajan m ap gate pou m achte dèypè. Lavi sa vrèman kòkè wi mesye. Kèt mesye gad kijan vant m ap fè m mal mesye. Jan m santi m ye la genlè m twalèt sou mwen mesye. Èt mesye, m twalèt sou mwen wi mesye. Pou mwen jan m gen zanmi kounye a se yon zanmi ap parèt la pou l ap popiv yon sant twalèt sa sou mwen wi mwen kisa m pral fè mesye. Gad kijan lavi a kòkè wi. M gen yon semèn depi m pa wè Djo nan fèy. Depi vòlè yo te fin mare nou la m pa janm wè misye. Li kouri kite m, menm wè l pa vin wè m pou l konnen si vòlè yo tiye m ake si yo pa tiye m. Sèlman ke misye ka malad wi. Pase si li pa t malad, li t ap vin wè m. Se lavi a vrèman pran plezi nan fè mechanste wi. Oh! Granzo. Ah, sa k ap di la Djo nan fèy. Sa k ap fèt patnè pa m? Sa w konnen nèg poze menn. Kounya la m sot nan nou la wi menn, ase nenpòt jou m pa janm wè w menn. Mwen depi lè bagay la fin fèt la ou kouri kite m ou pa janm vin wè m pou konnen si nèg yo pa tire m monchè e pa konsa moun zanmi menn. Chita non, an nou vire la pou nou chita pou nou pale menn. M pa kapab non nèg ak. Oh, e kisa w gen menn? E w gen ponp, e w gen daypè menn? Se yon dyare m gen k ap tiye m nenpòt jou. Chita la non menn, chita la pou nou fè ti pale non menn. Bon mwen gentan sezi wi, m panse se fi ou ke k nourisi menn. Monchè menn, genlè wap fawouche m menn, si w konn kòman m te la nou pa tap fawouche m non menn. Sak pase menn, di m non menn. Nenpòt jou menn, depi lè vòlè yo fin touye nou an menn, m gon dyare sou mwen nèg, se vide dyare ap vide m wi menn, m pa janm ka soti menn, m fè semèn nan la wi frè m. Waw, monchè m wè sa wi men m gentan wè men tout figi w ale nèt, sèl zòrèy ki rete nan ou menn. Monchè lavi a pa bèl. Epi gade lòt ti bagay lè w fè non menn. Monchè pa pale bagay sa non menn, m tap fout yo tèt non menn. Monchè se pa fòt mwen fè m pa ka vin wè w. Ou konnen a chak lè m soti nan lari a, m pa gen anyen pou m antre ansanm avè l men depi m soti, antre m antre se nou chalè m met kò m ansanm avèk fi a. Li panse se ke se nan mouvman m ye. Sa vin oblije ke m oblije ret anba pye l pou l wè ke se pa fòt mwen, ou konprann. Se ke tout sa m fè bon. Lè m di madanm mwen ke vòlè manke tiye m. Ou konn sa li di m? Li di m e pa manke pou yo te manke tiye m, se tiye pou yo te vin jwenn kadav mwen leve. Lè m fè l konnen ke se yon ti boutèy wonm m te gen nan men m, ke vòlè yo pran ak tout telefòn mwen, se ke m pa t gen kòb nan men m. Lè li mande m kote m jwenn wonm nan, Ah, monchè, mande pito se touye yo te touye m, li fini menn. Paske sèl 50 goud m te gen, m achte yon ti boutèy wonm, m ap bwè. Bon, se devèn mwen, se li vòlè pran menn. Se sa, fanm nan menn, de anraje sou mwen wi menn. Sa vle di menn ou soti, ou ay bwè, ou pa kite kòb pou madanm ou pou l achte bagay pou li manje menn. A monchè, ou anraje frè. Men si m pa gen. Sa w gen ou achte boutèy wonm nan, ou te ka kite l pou li menn. Sa 50 goud ka fè? Gade fanm se menm jan avè timoun ou ye menn. Depi moun nan deja wè ou pa gen kenpòt sa ou bay lap kontante menn. E poukisa ou bwè klèren an menm menn? Monchè m pa bwè, ou konnen byen ke m pa konn bwè klèren. Sè ke m bwè se dèske m gen anpil pwoblèm nan tèt mwen, pwoblèm yo vle eklate tèt mwen, m oblije ap bwè klèren an pou m ka bliye yon seri de pwoblèm menn, pou efase pwoblèm ki nan tèt mwen. Oh non e pa paske se pou abitid menn, ou konnen m pa bwè klèren menn. Ah lè ou gen, lè yon moun gen pwoblèm kounye a se klèren lay bwè, an ou konn pwoblèm klèren te konn efase pwoblèm. Epi ou kite peyi a gate nan men Jovenel Moïse konsa monchè ou te sipoze di nèg la ba nèg la solisyon ki ka retire pwoblèm menm jan wap bwè klèren pou retire pwoblèm nan li ta va bwè klèren pou retire pwoblèm peyi Ayiti tou. Ah monchè ou toujou nan bagay menn bon ou konnen kòman bagay yo ye menn ou konnen kòman tout aktivite yo ye banm baw menn monchè gade sa wap fè menn yow menn gon bèl ti dam vire tounen vin lakay la menn vire tounen vin lakay la bay nèg jere manzè non menn bèl ti dam wi apa m renmen pou ou menn. E gen pretans menm. Ti monchè, e Dona Fey menn ou pa bon blòdè m non menn. Sak fè sa? Ah monchè ou pa bon blòdè m menn. Kounye a si w te bon blòdè m frè m, ou pa te ka voye m vann mizè pou m al achte traka menn. Kiyès ki traka kounye a la? Oh. An lè yon nèg gen fanm e pa nan traka l ye? Ah monchè menn. E pa nan traka w ye la menn. Bon kilè sa wap pale ansanm avè m wap di m tout nèg gen fou bezwen fou pa jwenn men kounye la m ap fè demach la pou m ap kraze tèt mwen pou m wè kote m ka ede w kounye a se mizè yo ye, se traka yo ye. Pale w de fanm ou gentan bay. Monchè poko ale menn, poko ale chita nou pale menn. An palan de sa menn, èske patnè ki tap tcheke djòb la pou nou an menn, paske men vòlè te pran telefòn yo menn, kòman nap fè sa menn, nou pa gen kontwòl misye menm menn. Waw tèlman pwoblèm nan tèt mwen, a m vin e pou tout bagay sa menn m plis vin kote w men tèlman pwoblèm vin nan tèt mwen se sa map di w la m gentan bliye bagay konsa pwoblèm yo okipe lespri m menn. Monchè m pa gen kontwòl misye menn, m pa gen kontwòl misye, bon ou konnen m pat rekonèt li se akòz de ou menm e se premye bagay vòlè yo pran nan men m se telefòn nan. E ou menm menn, yo te pran telefòn ou la tou? Ah monchè, bon premye bagay menn nèg la pran se sa wi menn, bon menn m vrèman dezole wi menn paske se telefòn nan ki te sou tout espwa m menn pou patnè a te chache djòb la pou nou, men kounye a yo pran telefòn nan, kounye a mesye kabouki ap chache nou bò kote l te jwenn nou an, men nan baz sa m pa pral tounen l ankò non. Mwen menm frè m yo te mèt ap simen lajan m pa pral la ankò non pase si m pa gen si m pa konn kouri frè m adje m pa konn sa te ka rive non menn. Men monchè ou vrèman monchè ou vrèman kapon monchè ou vrèman kapon pase nèg yo bare nou. Se kapon menn. Ah monchè sa kapon ye menn ou pa kanpe ou misye kouri kitem nan batay pa konn si nèg yo pap tiyem monchè ah. Ah poum kouri poum kouri se sa se kapon li ye pandan se tan kote nou ye a menm yon wòch pa gen la pi nèg yo gen kouto nan yo ou pa menm konn sak gen anba rada yo pou ou menm ou pran sa pou kapon. Monchè ba yo ba yo paka rete konsa non menn ba yo paka rete konsa de jou m ta gaya la menm menn fò nou Fò nou fè la police pran nèg yo wi menn. Ah mwen menm frè m pa m pa m pa sa gentan pase m pa gen okenn anyen m pa m pa rantre tèt mwen nan dosye sa ankò non menn m pa rantre tèt mwen nan dosye bagay konsa ankò menm papa. Menn dèske w di w pap rantre tèt ou ladanl enben nou kite sa konsa menn. Enben se konsa sa ye menn menn banm ale menn m pa gen anyen menn menn. M pa gen la bon la non frèm. Enben frèm. On lòt fwa tande patnè pam. Dakò patizan pam. Alò pi bon ay bon kò nou menn. Enben bon. Konsa epi w viv ak madanm ou byen wi menn. Gen viv pou mwen menn. Ah monchè. Dam nan menm nan kabann li pa kouche avèm non papa. Mwen pa di nan kisa m ye frè. Anben ok menn. SV.com. Purchase your tracks today. Beats by SV.com. Gade nèg map chèche. Anfòm menn. Nèg la menn. Ok, ok, yon bagay konsa li di nou sa k regle menn. Ah monchè se ou m bezwen menn. Ah bon, sa k fè sa menm? Paske m gon plan pou ou menn. Ah ki plan li la? Se nou pa wè fasil non. On plan m gen pou ou, m konnen ou pa nan anyen koulye a m gon plan pou ou. Ah se pou sa m pa anyen vre, paske depi jou ou konnen nou te fin kwaze a, ou sa m vle di w la, depi lè a m pa gen kontwòl ou menm non. Ah monchè, m konnen ke ou pa nan mouvman koulye a, m. M ap jere, m jere yon plan pou ou menm. Men okazyon ki bèl ye. Plan travay monchè. Plan travay. M pa kwè e vre monchè. A monchè, ki jan non? Bon, m di w manti. Bon, lontan w abitye ansanm avè m epi. Monchè, manti w ap bay monchè. Paske pou jan nèg ap mal pase la nèg. Manti non, nan manti non, m pa ka ba w manti menn. Suivez mon regard. Ah, pa jwe mwen, konnen sou trip. Ah monchè. Ah, trip w ap trip konsa. Ah monchè. Ah men, di m nan ki plan li ye. Se zanmi m lan. Zanmi w lan, palan de. Wi, zanmi m. E Black. Black, ok, ok. Wi. Se sa k pase menm? Misye ki gen yon plan travay, yon plan kay l ap trase menm li di. Li mande m yon enjenyè ke m fè plan ou menm. Ah ok bon. M kwè w byen tonbe paske w konn ba yo deja, m fè tout bagay sa yo aprè tout etid mwen, but ou konnen m pa janm travay men m gen tout sa yo nan tèt mwen la e se yon senp bagay li ye. Ebyen sa, e poutan ankò e plis sa ankò ke m gen yon seri de mesye yo lòtrejou m te jwenn ansanm avè w, m t ap pale w de yo a men m ap chèche pou lòtrejou m pa ka wè yo. M wè kesyon an palan de Dyonòfè avèk lòt patnè a e Ganazo. Wi monchè nèg sa yo menm. Ok ok men ou pa gen kontwòl nèg yo ditou. Nèg yo menm. Ayayay anben kisa w konte fè menm pou nèg yo? Non kòm map se nèg yo map chèche ke e m gen pou m mennen nèg yo ba misye yo demen si Dye vle ke fò m rankontre nèg yo. Fò w rankontre nèg yo. Anben nèg yo kòmsi nèg yo pa janm ba w bri depi lè ou fin ba yo a, ou fin kwaze avè yo a? Non, m te gen nimewo telefòn nèg yo, tout rele m ap rele yo, m pa ka jwenn nèg yo sou nimewo a, m pa konnen. Anben, kounye a la, kisa k dwe pase la menm? W ap chache wè nèg yo? Wi, m ap chache wè nèg yo, kòm ou menm w ap desann, mwen m ap monte, ou ta byen ede m fè sa, si w wè yo nan bout anba a, mwen menm tou kote m wè yo menm, pou w ka fè m konnen menm. Anben, pa gen pwoblèm, kòm desann m ap desann, donk, m panse si m wè nèg yo, m ap fè nèg yo tcheke w nan baz epi, anpi pa bliye m tou non papa. A monchè. A ok frè. A monchè, yon bagay konsa ye menn. Dakò frè. Yon lòt fwa menn. Yeah. Purchase your tracks today. Beats by SV.com. Fòkè a pase l fon bagay nou dil pase l djouzi sou mwen m pap dil anyen. Quiero que mi hermano. ¿Quién que tu hermano? Usted, mi hermano. Kòm se ayisyen ou ye menm jan avè m, mwen m pa dominiken, m pral pale kreyòl avè w. Paske ou pa konprann sa m di w la. Kiyès ki fò la brother? Ou menm. Mwen menm ki fò la. Yeah, ou menm. Ou bliye ki ti bagay ou te fè m deja n ap fon kou nou de ou bliye ki ti bagay ou te fè m. Ti bagay visye ou te fè m ou bliye. N ap fon kou nou de, pandan m ap fè kou avè w, nou parèt, n al fouye nèg yo. Ou di m an nou pase pou dominiken pou n al fouye nèg yo. Ou genlè pa wè ak kiyès w ap pale a byen, ban m ranje kò m. Ou di konsa ke bon al pa, ann al fouye nèg yo. Nou fon bagay nou do kenbe tout afè w nan men w. M di w se pa bagay yo pa vle w kenbe tout afè nan men w, e pa vre? Kisa l te ye la menm? Sèl yon boutèy wonm m te genyen nan men m. Sèl yon boutèy wonm m te genyen m te jwenn. M pa t jwenn anyen. M di w jere m yon bagay ou pa vle. Imajine w, imajine w, ou te gen vizyon boutèy wonm lan, e pa vre? Ou te gen vizyon boutèy wonm. Mwen menm m pa t gen vizyon boutèy wonm. E talè, talè, talè. Sa e pa sa m te fè w la avè w la. Sa e pa sa m te fè w la avè w la. Lage l. Sa se mwen menm k achte l pou m bwè. Wè pandansetan ban m pale avè w. Wè, yon ti vòlè w ye. M pa t janm panse si w te yon ti vòlè konsa. On ti vòlè nou ye. Ti vòlè nou ye. Sa k fè m di w ti vòlè, m pa di w vòlè non. Sa k fè m di w ti vòlè, se paske daprè mwen menm pou mwen menm nan may mwen se yon ti vòlè w ye. Paske mwen menm avè w nou pa ka ap fon kou pou fè bagay la ou menm pou kò w. M te ka fout w yon kalòt pou sa w fè a brother. M te ka fout w yon kalòt. M fè w konn moun. Kalòt ou di la wi. Gade yon tèt. Ou tande sa m di w la, m te ka fout w yon kalòt. Ou pa wè sa k jwet la? Hey. Pandan se tan w ap pale w ap di w pa wè sa k jwet la. Ou pa wè kiyès ki anfas ou a tou? Ou wè mwen menm brother, poutèt ti bagay ou fè m nan. W ap pale w ap di djwed djwed w ap souke djwed. Ou wè djwed mwen? Se anndan trip mwen li ye, nan vant mwen li ye. Ou wè depi ou pa ka jwenn djwed pa m nan, ou pa ka met trip mwen atè, monchè, ou menm w ap trese ti cheve w ap di djwed, ou wè ti sa k nan tèt ou yo m ka kenbe yon branch nan men m. Men ou menm ou pa ka jwenn pa m nan. Ay pa w la se vanite ou ye. E poutan m ka jwenn pa w la trè fasil wi menn. Kòman w ap fè pou jwenn li la menm? M ka jwenn li trè fasil wi menn. Kòman w ap fè pou jwenn li la menm? Ou ta vle m pwouve w sa? Kèt. Sa menm. Kòman w ap fè pou pwouve m sa? Kòman m ap fè? Jan w ka fè l la w mèt fè l.